Bondye papa, gad tout ofis m gen pou m fè nan kay isit la. Si Tania te la, li ta byen ede m nan ofis. E li menm ki koz mwen mete l deyò. Tan ki pa renmen ede m. Li pa renmen ede moun nan fè ofis. Li menm ki koz. Epi sa madam nan te di m nan e vre wi. Men m gentan mete l deyò deja. M pral kay Mikael pito. Pou m al pase jounen m a Mikael. Li renmen bwè malta, m ap pot de twa malta pou li pito. Jezi papa, gade ki mizè mwen ye papa. Mwen konn lage m nan kote, m pa konn ki kote m ye, m pa gen ni moun nan o Jezi papa. Ki kote m ye la? Ou kwè isit nan pa menm jan avèk Ayiti Bondye o Jezi. Pa konn si pa konn fè kidnapin, moun moun pase w la wi Jezi. Sa m ka fè la Bondye? Tania? Tania! Mezanmi kot Tania? Tania! Mezanmi kot Tania fè nou la? Tania fè nou? Pou m rele m ankò pou m mande kote Tania, si l pa t wè Tania maten an mezanmi. Chéri. Bebe. Lè w te leve maten an ou pa t wè Tania? Oh, depi maten lè m te soti a m te kite l lakay la wi mwen menm anvan m soti a m pa konnen. Ou te kite l nan kay la? Ebyen m pa wè Tania. Alò se pou sa w rele m la? Kòman pou m pa bay tèt mwen pwoblèm nan? Li pa timoun piti, li pa timoun piti, depi w wè l e nan Sendomeng li ye, depi w wè w pa wè l nan kay la la, se ke li al regle afè l. M pa wè poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm nan la ankò la. Sa vle di poutèt li pa timoun piti pou m pa preokupa pou li, fò m preokupa pou li. De tout fason, mwen m ap vini, lè pita n a wè. Ya. Kanpe w. Ta byen. Oh waw gad yon bèl timoun ki tonbe la cheri ak tout doye la. Mesye, vin pale silvouplè. Bonswa. Bonswa. Sa kap fèt ou anfòm? Mwen anfòm silvouplè. Mwen nan yon difikilte mwen ap jis mande w favè m pa konnen si wap kapab ede m silvouplè. Oh waw avèk plezi bèl timoun tankou w ki pwoblèm ou gen la menm? Bon se Ayiti m soti, m te avèk yon boukou m avèk anpil lòt moun, boukou nan lage m nan kote m pa konn ki kote ya men se kay yon kouzin mwen m prale m pa konn ki kote ni m pa konn ki kote m ye nan zòn bò isit la la ni kay kouzin mwen an m pa konn. Ou ka ban m yon minit silvouplè pou mwen pou mwen kapab rele l? Non, so sa pa yon pwoblèm, m ka fè w kado yon minit. So, men nou ka fè sa, m pa konnen. Kote Tania do fè Bondye papa. Kote Tania do fè l ta rele mwen poukisa l konsa oh Bondye papa mezanmi oh bon men telefòn nan ap sone genlè li menm ki do relem alo. Wi kouzin se mwen menm Estelle. Boukong lan lage m yon kote m pa konn ki kote l lage m nan non. An m ka si rive? M pa konn non kote a non antouka m mande w mesye yon minit m ap rele pou m mande l zòn kote m ye a. Silvouplè mesye ou ka di m zòn sa kijan l rele? An non zòn nan rele Dyoum. Ah li di m li rele kote m ye a e Dyoum mwen ye. Anben m ka si rive anben ok m ap tann ou pou vin chache m. Ok kouz. Dakò. Mèsi anpil. So, jis nan moman an, kòm ou di, kòm ou rele kouzin ou jwenn li, so, jis nan moman an m pa ka di kòmsi nan moman an m te ka ede w nan sans ki pou jwenn, men, so, kòm kouzin ou an ap vin de ou, èske w ap ret tann li ou èske si sa pa p yon pwoblèm pou ou, so, m kontinye wout la ansanm avè w? Non, m ap ret tann kouzin mwen an la, paske ou konnen m fenk vin isit, m pa konn peyi a byen, m ap rete tann li la. Non, so, jis m pa panse sa te ka yon tèlman yon gran pwoblèm, so, paske men di Ayisyen avèk Ayisyen, so, sa m pa panse sa te ka yon gran pwoblèm, selon mwen menm. Non, m ap ret tann li la poutèt ou konnen Ayiti gen anpil kidnapè, m pa konn si isit e pa konsa l ye tou, m ap jis ret tann kouzin mwen an la, kòm li di m pre kay la, m ap tou jis ret tann li la. Non, pa met sa nan tèt ou, jis nan moman an, isi an ansanm avèk Ayiti, se yon bagay, se yon gran diferans antre yo de. Li p ap posib pou mwen. Mèsi anpil. Eyo, jis nan moman èske sa p ap yon pwoblèm pou ou, jis pou m ret an kontak? Men sa p ap pwoblèm. Mezanmi, kouzin mwen ta gentan rele m depi lè l te Ayiti, e pandan l nan Sendomeng nan lè sa l rele m. Pito bouton an annik l al lage m. Mezanmi. Mwen de fè l te genyen. Ka ba w telefòn mwen an vre, men telefòn mwen pèdi, m pa gen telefòn. Ah ok, so èske sa p ap yon pwoblèm pou mwen jis pou m itilize menm nimewo kouzin ou an? Non, sa pa pwoblèm. So mwen oblije yon ti jan enkyè pa rapò kòmsi nan moman afè bagay kidnapin. So ou pa jis bezwen bay tèt ou twòp pwoblèm. Ah ok, so jis nan moman Ayiti ki gen jan de bagay sa yo, men isit lan non, so an palan de kibò w soti nan Ayiti a menm? Mwen soti Pòtoprens. E wi, so nan moman m pa konnen kòm an fon ti wout tann ou la jis jis a la prezan kòmsi pou kouzin ou an ka vini, vin dèyè w. Li pa gon pwoblèm. Ok, so e sèl Pòtoprens ki ka ba l ban nou bèl timoun sa yo. Esther, kouzin. Oh, kouzin cheri. Kòman w ye cheri? M pa pi mal, e ou menm? Kòman w ye? Kijan w ye menm madanm? Mezanmi ou gwo, ou bèl. Gad bouda fanm mwen gad jan l gwo. Ki bò sa pitit ou konnen afè kidnaping nan pitit e poutèt sa ou menm rive isit wi. E poutèt sa ou vini ou pa menm rele m nan e pandan w isit ou rele m? Boukan w nan ki fè bagay yo mal. Boukan w lage m yon kote m pa konn ki kote se jis mesye sa ki ban m yon minit kounya la m rele w. Ah se li ki ba w minit. Mèsi, mèsi paske ou te bay kouzin mwen minit la. Kot telefòn ou? Telefòn mwen pèdi nan raje wi kouzin. E nan raje w pase? Oh pitit oh, konsa menm. Kisa? Wi. Ebyen mèsi cheri. Byen ann ale non. Mèsi anpil na rewè. Gad gwosè bouda fanm nan. Ay, ou gwo pitit. Bon wi finalman m pral sòti wi paske lè a rive m pa ka rete ankò m pa konn si w te gentan ranje valiz la pou mwen paske m vle sòti. Mezanmi ou prale Sendomeng nan pou wap kite m. Ou konnen m pa ta vle m pa ta kite w men ou konnen kòman lavi a ye. Ou konnen bagay yo pa bon menm ou prale pou wap kite m avèk ti gason an pou kont. Wi gade menm mwen sa prete m mal ou konn kè m pa ban mwen pou m ale kite w. Kè m pa ban mwen men elas sa pou m fè? Sa pou m fè? Fò m oblije ale. M chita la e pa anyen m ap itil non. E pa anyen m ap itil non. Men kite m ale, m rive m jwenn ti travay, m ap travay, m ap kapab ede nou. M kapab ede nou. Men chita la e pa anyen m ap fè menm. Kè m pa ban mwen pou m ale pito. Kè m pa ban mwen pou m ale men Sèlman piga w bliye m sèlman, piga w bliye m sèlman. Bon gade bon, bon gade e nan kè m pou ta ye pou ta wè kòman m ye. Si m di w, si se mwen m k ap di w, ou p ap janm kwè m. Ou p ap kwè m. E kwè, e wè pou ta wè, pou ta wè kòman m ye mwen menm. Kòman m santi m. M pa ka janm santi m nan e konsa. M pa men, ale non, al pran valiz la pou mwen. Ebyen, ban m chè valiz la pou mwen, m pa santi m alèz menm non. M pa santi m alèz menm. Ata mwen menm mwen pa bon. Ata mwen menm mwen pa bon. Ou konn kòman mwen bon, ti kè m piti, men m oblije. M pral dèyè valiz la pou ou. Ou la? Men valiz la wi. Simòn, m prale, m prale, m ap kite w Simòn. M prale, m ap kite w Simòn. Ou prale kite m mwen. M ap tann ou pati, manman pral. Simòn, ann ale, m prale, m prale. Ou prale kite m mwen. Manman m p ap fache. M pa ta pral bonè konsa. Depi maten m ap plede rele w, rele w, rele w. Kote w prale tonton, e pa gen valiz. E deyò m te rive wi man. Mwen leve twò bonè w pati. Ou pa Sendomeng tonton. M konnen papa pati. Papa, kote w prale pa? M p ap kapab. Non, m p ap kapab. M prale pa. M p ap kapab. M prale. Ou konnen, ou konnen, ou konnen pa konn pati. Non, non, pa kriye, pa kriye, pa kriye. Ou pa ka. Manman m prale tou pa. Non, manman, manman pa prale, se mwen k prale. Se mwen ki pral kondwi, se mwen k prale, manman pa prale. Ann ale manman, ann pran valiz ann ale. Non. Non, nou wè l kondui. Pitit mwen, l ap rive. Non, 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 gade, pitit mwen, pa kriye, pa kriye. L ap rive, m ap travay, m ap voye chache. Pa kriye non, Ti Lesko. M ap voye chache. Mwen menm, kote w ap kite m, manman m pa prale, Ti Lesko. Ti Lesko, Ti Lesko, ou pa ka lage m konsa. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, m ap kriye mwen menm. Non, non, gade, se ou k ap ret la avèk matant la, avèk Ti Sonn pou mwen. M prale, m ap travay, m ap voye chache ni ou menm, ni Ti Sonn, ni matant ou. Tande? M ap voye chache nou. Paske m mete lavi m prale pou m ede nou. Ou tande, pitit mwen? Ou tande? Piga w kriye non. Pa fè dezòd avèk Ti Sonn non. Li pa fè bouch matant ou pale. Ann al kondi, ann al kondi. M fin pale avè w. M pa prale ankò non. M pa prale ankò. Ti Lesko, ann al kote papa m. Se lè panse m pa ta prale mwen menm, m ap rete a matant mwen. M te plis abitye a tonton. M prale tout kot tonton m fè m ap bat pou m wè. M bat pou m wè. Pa kriye non matant. Matant pa kriye matant. Voye bonbon, wi, voye bonbon pou mwen. Voye bonbon. M ap rive, m ap rive jodi. Demen si Dye vle m ap voye bagay. Voye bòt pou mwen, tonton, voye bòt pou mwen. Gade, wè, sèl bagay, ti kabrit yo. Mwen m gen lontan m pa wè w. Wi, m gen anpil tan m pa wè kòmè Simòn. Fò m al wè poutèt konpè Woulo te di l pral Sendomeng, m pral gade kilè l prale, poutèt mwen m vle fè yon bya lòt bò a kanmenm pou m konnen kilè yo prale. Ah, men mwen m vle fè yon bya lòt bò a wi. Fò m mèt pou m ale pou rantre transpò a. Bèt yo pa bay, m p ap kite bèt yo nan men moun non. De ti kabrit yo, ti poul yo, ba yo manje pou mwen. M ap regle koze. Wi, mwen ak Ti Lesko, n ap veye yo, n ap veye yo, pa mwen ak Ti Lesko. Mwen fò voye bòt la pou mwen wi. Vye sè mwen, kote n pral la? Nou prale la. Papa m prale, madanm. Papa m prale. Papa m prale. Nou prale. Mezanmi. Apa avè m ale. Prale kay ou prale. Nou pral met tonton an wont. Ale, l prale. Ale, m prale, m ap kite. Wi, a kite vye sè m nan. Sendomeng li prale. L ap voye bonbon, wi, matant. Li di l ap voye bonbon. Nou pral met tonton m an pòt. M ap kite sou kout m ap voye ti bagay pou nou, pou nou toujou jwenn pou nou manje. Pa lage, pa lage Simòn pou mwen. Pa lage Simòn. Non, m pa pral kounya. Li di l ap voye chache. Non, m pa prale non. Mwen fò nou voye chache mwen. M ap rete isi a, bon, menm ki depi m rive, Bondye ta fè moun travay. Non, mwen m pa prale, li prale pou kont li. Pou mwen pa pase, pou mwen voye chache. Pa bliye non, pa bliye. Lè w rive lòt bò, piga w al nan koze a ti jèn fanm yo. Toujou di se yo menm ki jèn fanm k ap kale tèt granmoun yo. Bèlsè, ou pa wè m ap pran bèlsè. M pale avè l, m pale avè l. M pale avè l. E pa pitit mwen non. Mwen menm apre manman m pa vle lòt fanm ankò mwen menm. Apre manman m pa vle lòt fi ankò. Kale pou tout mizè vye sè m pase ansanm avè l pou l al pran jèn fanm Sendomeng li pral fè l kale tèt li l ap touye fanmi an nèt. Tonton m ka wi. Kisa Simòn ye pou mwen? Non madanm ou pral konn rive ou pral jwenn jèn tifi. Kisa Ti Soun ye pou mwen? Sa Ti Soun ye pou mwen? Jèn tifi ou pral renmen jèn tifi dja w ap bliye bèlsè m. Lè m pral kite, m pral kite yon sèl pitit gason, yon sèl pitit gason. Avèk madanm mwen, pa bliye manman, pa bliye manman. Pa bliye nou non. Pitit gason, pitit gason, Voye bonbon wi pa. Pitit gason. Voye bonbon pa. N ap pran tande pitit mwen. M ap voye ti fativasyon pou ou tande pitit mwen. M ap achte bonbon voye pou ou tande pitit mwen. Pa lage Ti Soun pou mwen non. Pa lage matant ou tande. M ap voye yon bòt pou ou. M ap voye yon bòt. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap Ann ale Ti Lesko, ann ale. M ap sonje w, m ap Pa byen fè. Makomè. Ok, makomè. Ok. Pa gen pwoblèm tande. Pa gen pwoblèm. Depi m rive m ap rele n. Ti Soun genlè konnen m ta pral ret isi avè l. Tout kot tonton m voye m ap fè, fò m ale tou mwen menm. Pale kite madanm nan. E pa kontan m kontan m prale a non men fò m al chache lavi pou m ede timoun nan, ti gason avèk.